Se istwa de bon zanmi k ap viv Repiblik Dominikèn. Tout moun konn sa. La, aksyon sa w wè a, nan kote jèn gason an ap soti anlè yon pyebwa. Men pyebwa a se yon pye mango. Kisa l fè? L ap chache lavi. Men mayo misye, w ap wè mayo misye sou wòch la. Brèf, misye te mache ak yon lòt zanmi l, li te monte mango a li menm, li keyi mango. Epi, yo lage mango, y ap manje. E la, men, lavi a pa t fin bon pou nèg yo. Men Bondye te fè yo gras, ba yo fòs, kouraj. Yonn te moute mango a, epi la menm yo t ap distrè yo. Bon, jan m byen gade la, ta sanble misye yon dread. Paske m wè pil cheve l nan tèt li, nèg yo kontan, y ap viv, y ap manje, ak kè kontan. Menm delè byen petèt gen moun ki ta anvi manje, ki pa kapab, men waw, ta sanble mango a pa bon. Misye fè jès, fè tout jès nèt. Istwa sa a, se yon istwa ki vrèman bèl. M ap mande chak moun k ap gade videyo a, pa bliye like, pataje pou yon lòt zanmi w ka wè istwa de jèn sa yo k ap viv Sendomeng. Se la moun yo te kòmanse kontinye manje mango. Yo te kòmanse ap kontinye manje mango. La istwa a vrèman tris e l vrèman bèl. La menm, misye fin la manje mango a, sa l fè? Li siye men l nan cheve l. Waw! Se yon bagay sanzatann. Se yon bagay ou pa t panse. E mwen menm lè m te timoun m pa t konn fè l. E misye pa ase timoun dekwa pou l ta fè l. Alò se sitiyasyon lavi koz moun nan fè l konsa. Mwen pa ka kont li dèske l fè l. Men ni. Pou jèn gason ki ka travay, ki gen fòs li sou li pou l ta travay, men malerezman, nou fèt Ayiti, nou grandi Ayiti, nou fè lekòl nou Ayiti, men apre nou fin bouke fè lekòl, sa n fè? Nou pran tè Sendomeng met devan. Alò ou menm k ap viv Sendomeng, ou pa nan yon sitiyasyon konsa, w ap jis di Bondye mèsi. Ya. Brèf, se la jèn yo te kontinye ap manje mango toujou. Kontinye. Wè la, n ap swiv. La menm, nèg yo fin manje mango. Kounye a m pral wè sa fè. Waw, misye fin manje mango. Mwen wè yo leve. Ede m swiv. Men ni. Misye li menm, li fin manje mango, l fatige. Tèt la voye vye mango ale. Bon, la menm, nèg yo ap pati. Nèg yo ap mache. Nèg yo pwale. Jis la, n ap eseye swiv. Sa nèg yo ap fè. Kisa nèg yo ap fè dirèk. Men lòt la ap mache do toutouni. Fò ta di e moun ki pa gen fanmi. Istwa sa a, se yon istwa, byen petèt, nou gen dwa pa ka konnen. Bon, jan m wè la a, ta sanble nèg yo pa gen kote pou yo dòmi tou. Ebyen, pòdyab, yo genlè wè tou sa yo ta pral antre ladann pou y al dòmi. Oubyen, sa y ap fè? N ap swiv. Kèt, wè la. Bon, sa nèg yo di w ap chache? Mwen wè y ap kase fèy bwa nan kè m. M te ka di, nèg yo gen kabrit. M ap swiv. Ede m swiv. An menm tan, m ap di nou, pa bliye like, abòne pou plis. Ann swiv sa nèg yo ap fè la. M wè nèg yo ap mache. Kounya, nèg yo tonbe ap mache. Nèg yo tonbe ap mache. Atan m wè nèg yo ap chache fèy bwa toujou. M ap swiv. La menm. Genlè nèg yo, tout lide m te ka di. Ant nèg yo dwe pral dòmi kèk kote. M wè yo moute. La menm, m wè nèg yo tonbe ap moute. Yo moute yon mach eskalye, len dèyè do lòt. Yo voye zye yo la, pòdyab. Anndan an dwe pa kòrèk pou nèg yo dòmi. M wè y ap fè ti mache. Yo mache toujou. Y al nan chanm sa a. Anyen pa tonbe pou nèg yo. Kisa y ap fè? Pòdyab, nèg yo pa gen kote pou yo dòmi. Alò, waw, waw, misye retire sandal li nan pye l. Bon, mwen gen enpresyon fèy bwa yo e pou kabrit. Non, yo pa pou kabrit. Fèy bwa yo, se kabann nèg yo. Eni. Mezanmi, istwa a se yon istwa de bon zanmi. Bagay la vrèman grav pou yo. Byen petèt, yo kite peyi yo, yo vin chèche lavi. Men kote yo kouche. Pòdyab, marigwen ap mòde yo. Marigwen ap mòde yo. Waw! Lavi di w ann ale, men ou pa janm konn ki bò l ap mennen w dirèkteman. Alò, istwa a, se istwa de bon zanmi. Yo fin manje mango ansanm, men kote yo kouche atè a. Marigwen nan kò yo, fredi, lòt la dwe toutouni. Lòt la li menm li gen yon vye mayo sou li. Sa a vrèman egzajere. Pou yo dòmi, yo pa kapab. Marigwen ap anmède yo. Ann swiv. Ann swiv. Ann swiv toujou. Ta sanble gen je yonn nan yo k klè. N ap swiv aksyon an, swiv avè m. Je yonn nan yo klè. M pral wè sa l ap fè. Waw! Je l klè. Lòt la, je lòt la poko klè. Li reveye lòt la. Waw! De bon jèn gason. Byen djanm a tout san yo sou yo. Je yo klè, m ap swiv aksyon an, kisa y ap fè? Pandan je yo klè a, m ap swiv. M ap swiv kisa y ap fè? Pandan je nèg yo klè. Misye detire. Lòt la pran fèy bwa l, li mete l yon lòt kote. Epi, genlè m te ka di, la se kay nèg yo. E la yo rete. L ap detire. Ou ka kontwole tout zo nan kòt li. La menm, ou wè yo pran menm pozisyon kote yo te sòti a. Kote yo dwat. La, nèg yo desann ankò. O o, misye retire mayo l. M ap wè sa l ap fè. Li bay lòt nèg la mete l. O Bondye. Istwa sa a, se yon istwa ki bèl anpil. E istwa ap kontinye. Tout moun k ap swiv, pa dekouraje. Toujou pataje l a yon lòt zanmi. La a, nèg yo ap desann. Lòt la bay mayo a. Tèlman se yon bagay li pa t espere si l ta genyen. Li menm mete l devan dèyè. N ap swiv aksyon an. O o, misye voye zye l. Ta sanble misye wè yon bagay. O o, misye wè yon kòb. Misye wè yon kòb. Bon, genlè, m te ka di la a, nèg yo pase. Paske yo jwenn yon kòb. Bondye voye lamann pou nou, ou wè jan nou t ap pase mizè, li fè nou jwenn yon ti kòb. Ba nou, kòman nou ap separe kòb la? Bondye voye lamann pou nou, pou nou se nou de k ap pase mizè. Bondye voye lamann pou mwen, frè m. Kòman Bondye fè voye lamann pou ou a? Bon, kòb mwen m wè, e mwen k pran l wi. Bon, sa ka rive nou ka pase de, se bon, de bon zanmi nou te ye, nou t ap pase mizè ansanm. De bon zanmi, pou kòb mwen. An malgre m wè kòman lavi a ye, ou pa gen mawo sou ou, m gen mawo sou mwen, m retire mawo a, m ba w fon kote w. Frè m, m pa konn anyen de sa w ap di m la. Si se mawo la ki sou mwen, ok. Anyen, e pou envite, ok. E konsa de bon zanmi ye konnya? A di m, mwen ki te ti mawo m te ba w la, kisa m ye mwen menm? Men tande frè m. Lespri m pa gen. Ou wè sa? Si se li menm ki te fè nou zanmi, prefere nou pa zanmi ankò. Ou konprann sa m di w la? Ou konprann? An, kounya depi nou te zanmi avèk moun, depi nou gen lajan, nou pa zanmi avèk moun nan ankò. Sa se lamann pa m li ye. Mache toujou pou wè si w pa jwenn pa w la. Men pa sa w k ap mache, pa sa w k ap pase mizè. M ale. Pa gen pwoblèm. Menm ba w lanmou ou pa pran l. Lajan, lajan. E konsa de zanmi te ye. Depi yo gen lajan, yo pa konnen zanmi ankò. Men Bondye, m lage sa nan men w.